So, zanmi m nan vin la jodi an, li vin wè mwen. Prank mwen pral fè sou li an, mwen pral di l ke mwen ansent. Ok? Mwen pral di zanmi m nan ke mwen ansent. Donk, an nou swiv ansanm avèk mwen. E pa bliye, jan m te di nou an, si ke nou renmen prank lan, mete an kòmantè Team Julie. Ok? An nou swiv avè m. Zanmi m nan nan chanm nan, li ap pale ansanm avèk yon zanmi l. An nou swiv avè m. Bonsoir, sa kap fèt guys, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvèl videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a se yon prank. Mwen gen yon zanmi m ki vin wè m jodi a lakay mwen. Nou pral eseye gade èske mwen ka prank li. Donk ann swiv ansanm avèk mwen e pa bliye di mwen an kòmantè Team Julie. Ann swiv ansanm avèk mwen. Melissa, m gon bagay m anvi di w wi baz. Ale la. On bagay m te gen pou m di w men m poko di w sa. Kisa? Hein? Kisa? Mwen ansent wi. Mwen ba w. E vre wi. Depi kilè? Avan yè m fè tès la mwen sòti pozitif. Ou t al lopital? M poko al lopital men avan yè m pat m te yon ti jan pat santi m twò alèz epi m jis fè tès la epi m wè l sòti pozitif, li sòti 2 ba. Ou di mon kanmenm sa? M poko di mari m sa. Kilè w ap di sa? M poko fin gen mwa non. M ap di sa aprè yon 2 mwa yo. Men lè w al lopital w ap di sa? Aprè konbyen mwa ou panse ale? Aprè konbyen mwa ou panse m ka ale? 2 mwa, atan mwa wi. Ou 2 mwa? Tankou lè m fin al lopital la m ka di sa? Wi, aprè rezilta w ap di sa. Sèl ou m di sa, m poko di pyès moun sa. Poukisa w pa di yo sa? Paske kòm ou vin lakay mwen jodi, m chwazi di w sa. Enben ok, men de tout fason fò w al lopital pou w ka konnen ki sa. Enben ok. Paske dat m konnen w ap tann fiyèl sa, enben fiyèl la vini. Byenveni fiyèl. Fiyèl la resi vini. Yo t ap tann fiyèl pitit sa tou menm. Bon ki mirak ou pa di moun sa? M jis poko di w, ou konnen bon, ou konnen jan kè m cho. M pa di pyès moun sa, e jis ou menm sèl mwen chwazi di sa. Li pa fè w anyen, vomi, pa anyen? M pa, m te toujou di depi m ansent, m te toujou mande Bondye depi m ansent, pou l pa fè m ni krache ni vomi. Donk li fè l jan m te mande l la vre, m pa ni krache ni vomi. Men tou se te mwen m manje anpil. Ah bon? Enben, de tout fason, Deja ou te deja konnen jan m frape deja, plis kounye a m vin ansent sa pitit, m vin frape plis. Ebyen fò w al lopital. Aprè rezilta wap fò pou w ka di mari w sa. Wi ok, aprè m sot lopital la map di l sa. Ebyen ok. Men w pa di byenvini fiyèl? Bon, bon m di sa deja. Se yon prank! M pran l! M pran l! M pran l! Di Team Julie! Di Team Julie! Team Julie! So guys, si nou ta renmen prank lan, pa bliye mete an kòmantè, di mwen an kòmantè Team Julie si nou ta renmen prank lan. So, mwen pran l! Mwen pran l guys, meni, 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 parèt nan kamera pou yo an. So guys, se premye prank mwen sou chanèl lan, pa bliye di mwen an kòmantè Team Julie. Bye, n ap wè back nan yon pwochèn videyo, pa bliye si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan, pran yon ti tan pou w kapab abòne ansanm avèk chanèl la, e envite yon zanmi w tou anba chanèl la. So, bye! Hasta pronto!